Hello, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a la, m pote yon bèl videyo pou nou la, e m pral pèmèt nou wè yon aktivite ke nou gen chans kouvri nan legliz Mòmon. Pou la premyè fwa, nou vin travay nan espas sa. Yon espas ki vrèman bèl. E pou moun ki pa konnen legliz Mòmon, moun ki pa abitye Jeremi yo, paske nou gen anpil fan k ap swiv nou. La nou nan vil Jeremi, nan depatman Grandans. E legliz sa sitiye li sou wout Bòdla, anfas otèl Le Bon Temps. Ok? Se yon bèl lokal, depi w ap pase w ap wè espas la. Se yon bagay ki ekstrèmeman bèl. Jan nou wè l la la. Ok? La nou gen chans kouvri yon maryaj nan aktivite sa. M pral pèmèt nou wè ansanm avèk mwen kòman sa ap dewoule. Jan nou ka wè a la, e moun yo kòmanse rive la. E la mariée pral parèt talè. Nou menm nou la deja, nou disponib byen bonè. N ap fè mizanplas pou tout aktivite. Pa bliye, e nou se yon referans nan domèn nan, nan depatman an la. Ou menm ki bezwen sèvis nou, pa bliye kontakte nou nan 36 30 86 83 pou jwenn sèvis nou. Nou travay nou nòmal, w ap jwenn sèvis de kalite. Pa bliye kontakte nou, gen yon garanti ki trè nòmal pou tout kliyan nou. Antouka, e rete swiv pou nou wè rès videyo a. E m pral pèmèt nou wè yon ti pati nan legliz la. M pral rantre, pandan n ap swiv videyo sa, nou pral wè yon ti bout anndan legliz la. M p ap montre nou twòp bagay, men nou ka vini pou nou wè kòman sa ye. Ann ale. E la, jan nou wè a la, nou kòmanse nan seyans de foto yo. E jan m te di nou, m ap pèmèt nou wè kòman tout aktivite yo. Antouka, espas la vrèman bèl. Gen moun k ap wè videyo sa k ap panse nou pa Ayiti. La nou nan legliz Mòmon. Ok? Fon ti kout imaj dèyè a la pou yo. Nou pa atè a la, nou pa Ayiti. Wi. Nòmal wi la. Ankò? E la. Mesye, n pa gen pwoblèm, moun parèt nan videyo m lan, n pa gen pwoblèm? Ok. E jan nou wè a la, ok. E se mesye a ki la, nou nan seyans foto yo kounye a, nou kòmanse. Lè fini nou pral rantre legliz la, jan nou wè a la, yon espas ki vrèman bèl. Gen moun k ap wè videyo sa k ap panse n pa Ayiti. Ay la, ay New York nou ye. Bagay nòmal. Men se dènye jou a New York ou ye. Tout kote. Bagay nòmal. Yes. Bon bagay, bè. Wi, fòk yo ka vin la, wi. Ban m yon videyo anndan la. E jan nou wè a la, nou nan Mòmon. Antouka, e nou ka wè, se yon estrikti ki trè nòmal. Yon legliz ki resan, resan, resan. La, tout sa se espas legliz la toujou, jan n ap gade a la. Nou ka wè, e dèyè do m nan la, e bon, gen moun k ap panse n pa Ayiti la, men se la nou ye. Nou nan Jeremi, sou wout Bòdla. Antouka, e m pral pwofite bwè yon ti dlo la, paske m wè genlè gen yon ti dlo yo bay la pou moun bwè tou. Antouka, mwen m swaf, e m ap pwofite bwè yon ti bagay, nou wè, ti koni nou, e pou nou pran ti dlo, tchèk, ti dlo byen glase, n ap bwè li la, ok. Bon, sa se Mòmon k ap bay bon sèvis konsa. E nou ka pase vizite espas la tou, wi, se yon bagay nòmal, ok. Bon, e se Mòmon li ye, bagay nòmal k ap fèt la. E la m santi m alèz pou m pran videyo, trè nòmal, trè klere, videyo de klas. N ap frape, ann nou kontinye pou nou rès pou rès swit yo. Tchaw!